Alo tout moun, byenveni sou chèn nan, Ann Pale Kreyòl. Nan videyo sa a, m ta pral pale sou Sophia Martelly, men malerezman m pa ka jwenn nòt ke m te fè sou li yo. M te li de li sou entènèt lan, men m pa ka jwenn yo. E paske m te gentan prepare m pou m fè videyo a, m ap pale sou yon lòt bagay. E sa m ta renmen di se ke m pran anpil tan pou m chèche sou Ayiti, pou m edike tèt mwen sou Ayiti, paske avan m te fè desizyon m pou m edike tèt mwen sou Ayiti, m te panse tout nèg ann Ayiti, tout moun ann Ayiti te sèlman fè koripsyon, te sèlman vòlè, sèlman pa t vle Ayiti debloke, pa t vle Ayiti mache. Men depi m te fin fè devwa m pou m jwenn verite a sou Ayiti, pou m wè ki sa k ap bloke Ayiti a, m te libere tèt mwen. Se pi gwo favè m te ka fè tèt mwen pou m te chèche enfòmasyon sa yo. E m pataje enpe enfòmasyon avèk nou, m ba nou ankourajman. E m pa wè okenn moun ki ap di m, o, m te fè sesi, m te fè sela. E sa pa fè m plezi ditou, ditou, ditou. Paske m ap pran tan m pou m fè videyo yo, e anpil nan videyo yo, I am editing, and editing does take a lot of time, so you need to pitch in also. I cannot just do the work all by myself. E sa m ta renmen di se ke si nou pa edike, si moun ki nan peyi etranje yo, yo pa edike sou Ayiti, sou mouvman, sou pwoblèm, sou sa k bloke Ayiti, lè yon moun ale pou yo debloke peyi an, Ozetazini, peyi ewopeyen yo, Kanada, y ap plen pòch nou papye, y ap plen pòch nou ak dola, epitou y ap di, o, al asasine moun sa a, al voye yon bonm kay moun sa a, al touye moun sa a, al sesi, al sela, e nou pa vle tonbe nan pèlen konsa. Nou pa vle pran nan pèlen konsa. E m di nou tout zak kriminèl ki pase ann Ayiti, se moun Ozetazini mete dola nan pòch yo, yo fè yo fè zak kriminèl sa yo, epitou apre sa yo regrèt. E ou pa vle tonbe nan bagay konsa. So m di nou pou nou li sou Ayiti, li konstitisyon, men m pa wè okenn moun k ap ban m rapò, k ap di m, wi m te li konstitisyon an, wi m te sesi, wi m te sela, m te tcheke Wikileaks. Wikileaks se yon bon plas pou nou kòmanse, pou wè kijan Ozetazini vle fè tout moun tonbe nan grangou. E gen grangou ann Ayiti, e poutèt sa k fè moun yo poko ka genyen lagè a, yo poko ka leve kanpe pou yo fè yon bon, bon, bon revolisyon, pou yo pran peyi an nan men World Bank and IMF, paske yo twò grangou. E w bezwen li sou Wikileaks. Ou bezwen li sou Wikileaks pou w dekouvri enfòmasyon sa yo, pou w dekouvri aksyon kriminèl sa yo. E m pa wè okenn moun k ap ekri m, k ap di m, wi m te fè sa, wi m te fè sesi, wi m te fè sela, e sa pa bon. Sa pa bon, ou bezwen depeche w. Ou bezwen li konstitisyon Ayiti an. Konstitisyon an se 1987, m panse? 1987. Yeah, 1987. Ou bezwen li konstitisyon, ou bezwen depeche w, fè travay ou. Ok, m renmen nou tout. E si nou pa li, si nou pa edike, m p ap kontan. M vle yon Ayiti ki vrèman edike, ki sitèlman solid. Ozetazini, okenn dola pa ka penetre konesans yo. Ok? Mèsi anpil Ayibobo pou chanjman k ap antre ann Ayiti, paske ou pral edike tèt ou, ou pral deyanchene sèvo w. Mèsi anpil. Gwo akolad, anpil lanmou.